Kouri! Orevwa USA! Goodbye, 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 goodbye! Ann chante pou yo. Time to say goodbye. Kriye nou mesye! Rochnel, Rochnel, Rochnel! Peyi a mande pou ou coach. M ap kòmanse egzakteman a chanjman sou kou fran. Kot chanjman sa soti? Bon, sa e kalkil, non, sa se kalkil nou paske abit la pran, abit la pran lè a, donk lè match la fini. Rete 10 segonn, pandan ant man lè ap sot 10 segonn la pase. Epi li pran lè a. Li pran lè a nan men nou, li fè yon lòt bagay, donk nou menm nou vin jwe kont abit, kont tout bagay. Men nou gen yon ekip ki trankil, malgre presyon nou trankil sou ban, nou trankil paske nou konnen pèseverans nou. Lè mwen dèyè a m ap rele w konsa. Di pèp la sa w santi. M konnen, m konnen presyon an wo, men presyon an wo, presyon an wo anpil, m konnen sa se pou tout Ayisyen, se konsa l ye. Men nou menm nou trankil paske nou konn ki ekip ki gen nan men nou, nou konn nou gen yon ekip ki fò, yon ekip ki pèseveran, yon ekip ki gen pasyans. E se sa pri fò nou ye, se pasyans, pèseverans. E jodi an nou rive, nou fè viktwa. Donk, se yon viktwa nou konnen match la ap di pou nou, men nou fè viktwa a, se sa nou merite. Redondo fè yon kwatriple, pa vre? 4 gòl se sa? Premye kwatriple nan konpetisyon an. Wi, wi, wi. Redondo El Principo Richard. Dènye, se misye ki te dènye bitè nan koup di mond 2018 la ki te fèt Meksik. Jodi a l fè 4. A konbyen gòl ou ye nan konpetisyon an? Konbyen gòl ou fè? Redondo a 8 gòl. Poko gen lòt jwè k a 8 gòl. Redondo, pale a moun Fon Nasyonal, pale a moun Koridò Basya, pale a tout moun ki nan geto, pale a Ayiti an jeneral, pale a moun Leyogàn, m konnen. Yo soufri nan moman la. A ki santiman? Premyèman, m ap salye. Nou pral pase mikwo a Renandos, nèg sa se li menm ki make 4 gòl jodi a. Alo Manier Elifèt ou la? Premyèman, m ap salye manman m. Ki se fan nimewo 1 m. Papa w tou wi. Papa m ki toujou sipòte m. E m ap salye moun bò lakay mwen tou ki toujou kanpe dèyè m, Fò Nasyonal. Epi moun Leyogàn, e m avè nou. E se yon plezi pou mwen e pou m ap jwe pou seleksyon ayisyèn nan, menm lè m te fè yon ti poze. Men m retounen e m kwè sa va mye. E m ap kontinye fè plis efò e batay la poko fini. E nou gen yon batay men. E pa lagè a. E pa lagè a. Lagè a e 7 konba. 7 konba. Sa fè katriyèm konba net 3 E n ap kontinye, n ap kontinye jiskaske nou atenn objektif nou. Mèsi anpil. Manier Elifèt, nou pral poze w kesyon pou jwè sa ki make 4 gòl pou konpetisyon an. Pou jodi a la. Kapitèn, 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 kapitèn. Bon, se Baby se youn nan kapitèn yo, Baby kòmanse match la. Si nou wè Baby pa twò renmen pale, se paske li bèg. Men kanmenm di 2 mo Baby, premye fwa nan konpetisyon an, ou pran 2 gòl, èske w te enkyè? Non, m pa enkyè paske nou konnen ekip la e m konnen kisa nou ka fè. So, nou pran 2 gòl, se konsa bagay la, nou rekonèt se Kanpe dezyèm tou a li ye konsa l t ap ye, so, rete konsa. Ok, kapitèn, mèt defans, ou vini ou met prensip, ou bloke dèyè a, ou te blese nan chevi, an ou met poze l. Ann ale, ann pale, ann pale. Sa e jan, sa e jan, sa e jan pa m leve, m pa janm pè, m pa janm pè. Epi, ki moun ki ba w vwa sa? Ki moun ki ba w vwa sa? Ki moun ki ba w vwa sa? Papa m. Kiyès? Epi, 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 kapitèn, konsa papa w leve w, ki jan direktris ou dirije w? Pale, pale, kapitèn! Sa yon lòt bagay, sa yon lòt bagay. Rebèl, rebèl nèt. Sa yon lòt bagay, rebèl, rebèl nèt, paske direktris nou, jan w wè yo rele l la, la rebèl, li fè nou pa janm pè moun. Menm devan minis lan nou kanpe n ap pale avè l je nan je, nou pa janm pè moun. E kidonk, n ap pale mwens, n ap pale mwens, epi tou objektif la, nou prale dwat, ti pa ti pa, paske nou wè, lè ti peyi n ye, nou wè jan abit la maltrete nou. E bon, n ap moute, n ap moute moral la pi wo, epi tou nou pral pale a mesye yo. Konbyen match ki rete? Rete 3 match. Yes. N ap jwe toule 3 cheri. N ap jwe toule 3. Bwa kale. Bwa kale. Nou gen yon jwè. Ban m pran enpresyon fanatik yo. Ey, ale, kapitèn ale. Mesye, mesye, n ap viv nan Tchouki. Wi, pale avè nou. Separeman. Yes. Sa sa fè nou? Kisa sa fè pou nou nan vwazinaj nou, bò kote n ap viv nan Tchouki, kote n ap travay, lè Ayiti ap fè viktwa konsa? Ban m di w yon bagay. Ale mesye, ale, ale, ale. Gade, premye bagay ou ka wè la, Premye bagay ou ka wè la. Si w vire do w ap wè. Lè twazyèm gòl la m woule atè. Sou do. Ok, tout pantalon sal. Ou konprann? Twalèt li twalèt. Tèlman nou fyè. Nou santi gon fyèv la k ap travèse nou. Tout kò nou cho nèt. Etazini nou te bezwen menm. Nou te bezwen Etazini menm. Yo fè n pase twòp mizè. E la pou nou te pran yo. Yes. Ok zanmi, ki mo Nou te dwe met 50 gòl pou 50 etwal. 50 gòl, 52 etwal. Nou te gen yon jwè ki blese, se Guillard. Èske nou wè Guillard? Kote Guillard? M poko wè Guillard, m ap pran Guillard separe pou nou. M ap pran Guillard pou nou separe. Men nou konnen m pa ka fini live la. E vwala, e ekip amerikèn nan ki sot fè èdonè yo. An depi de tou, e zanmi nou yo ye, e zanmi nou yo ye, gen anpil ameriken nan staff nou. Donk nou prepare lakay yo. Bon, ou konnen, e m pa ka fini e entèvyou a pou m pa pran enpresyon Frantz Duval mwen wè ki pote fan yon ekip amerikèn nan te ba nou an. E Frantz Duval. Di nou nan ki moman nan match la ou te panike? Lè yo egalize a. Lè yo a. 2-2 a. 2-2 a. 2-2 a la dènyè minit kaziman. La m t on ti jan vrèman pa kontan. Paske m twouve nou te do tanporize, nou te do kalme match la, nou pa t do kite sa rive paske nou te fin genyen. Men, Etazini al fè yon erè pito l pa t egalize. Se egalize a k fè l pran 6 gòl la. Li te ka fini an 2 a 1. Men la, li fini 6-2. Men ki jan w wè mantal ekip la? Kapasite yo gen pou yo reyaji? Non, vrèman yo byen reyaji. A chak fwa yo byen reyaji. Yo byen reyaji apre egalizasyon 1-1 an. Yo byen reyaji apre 2-1, 2-2 a. E rès match la li menm, m ta ka di se yon resital. Se yon resital. Vrèman, la ankò, yo montre m yon lòt bagay ke m pa t kwè. Fizik la bon, paske nou jwe 2 pwolongasyon, 2 fwa 10 minit. An reyalite, match la vin 70 minit e menm plis lè w mete arrêt de jeu yo. Vrèman, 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 ekip la kòrèk. Jodi a, m satisfè totalman e m kontan ke nou pase yon lòt etap. Donk, vwala. Mèsi, Frantz Duval. Jodi a, m pa ka jwenn Fred pou m pran reyaksyon li. Mon ami va vin sou mwen dirèk. Hola, Nico. How are you? I'm doing well. Congratulations, Haiti. We hope you win it. Okay. Good job. Thank you, Haiti. Thank you, thank you, Nico. Nico se pi bon jwè ekip amerikèn nan. Donk, li te meyè jwè nan eliminatwa yo. E mesye n ap gade sou chèz lan, se ansyen prezidan WAF, li se prezidan ekip amerikèn nan tou. Donk, vwala, nou genyen, men avan m ale, kite m bay yon ti love a tout sponsò nou yo, Impact, Johan Garnier, Teriel toujou la, Jean Claude Junior Vaval toujou pataje, Haiti Tempo, Ferry Sport, tout moun sa yo toujou pataje, Total Mix, nou ba yo e respè yo, Profin, Batou ki abiye nou, gouvènman ayisyen, ministè jenès e spò, madam Raymond Rival, sekretè deta pou moun andikape, mesye Gena Joseph, Alex ki te ede nou anpil, UNFPA ki ba nou anpil, anpil, anpil bakòp, CBM, CMMB, Brana avèk Toro, Kouligan ki te ba nou dlo nèt pandan tout konpetisyon an. M p ap bliye Amélie Baron, e fransèz sa ki se premye moun ki te voye lajan lè pou n te rekòmanse an mas la. E lè n ap kale Lafrans lan, m panse avè l, m pa t anvi pale de sa. Donk, vwala, èske gen sponsò m bliye? Kounye a, ban m bay moun ki anba live la on ti love. M wè Clermont, Jim Tenor. Bon, depi w anba live la, ekri, di kote w ap tande pou nou ba w big up la avan nou kenbe. E vin balo, ou toujou la, nou de a. Nou toujou la, nou lwe bus, nou kleren bon bagay. Nou toujou la. Èske se nou ki te vin a bus ki pou ki mennen Ayisyen yo? Se te nou de a? Nou de a ki te fè inisyativ la. Se nou de a ki te pran inisyativ la. Nou lwe bis la. Nou kontribye avèk chak grenn moun ki te patisipe avèk nou pou yo te ka vin la. Ay premye jou lè n te vin la, m te di w n ap vin nan yon bis, n ap lwe yon bis, n ap pou n ka vin la. Nou kontribye avèk tout chak grenn moun pou n te ka vin la. Paske teren an avèk lakay nou vrèman lwen. Si n ap pran taksi, anpil moun p ap kapab ale. Nou te lwe bis la nan mwayen pou plis Ayisyen te kapab vini nan match la. Paske mwayen nou t ap bay nan bis avèk mwayen taksi a, mwayen bis lan pi piti, se sa k fè nou te lwe bis la. E m ap motive plis Ayisyen k ap gade videyo a pou yo plis pou pwochèn match Ayiti ap gen pou l jwe. Bravo anpil pou jwè yo. N ap remake entèvyou coach fransè a te fè a, kòman l te pale de piblik la. Nou vo anpil pou jwè yo sou teren an. M ap mande plis Ayisyen motive, motive pou wè chanpyona a pou vin chonpyon Ayiti. Mèsi. Yes, yes, yes. Bon, Mwen m soti nan Esenyurt la nan Istanbul, nou kotize. Konbyen ane w gen isi? Bon, mwen gen yon ane isi. Ok. Mwen gen yon ane isi, m santi m kontan e pou inisyativ sa a e m swete direktris la kouraj tou e m ap mande tou nou toujou sipòte ekip la, m vrèman kontan sa e nou kotize e nou frete yon bis pou n vini isi a. Mwen vrèman kontan e direktris mwen di w kouraj e w ap jwenn sa w bezwen. O non de Jezi. Mèsi. Donk, Redondo ki ap fè foto avèk Teti Green. Jodi a ou pase. Ale vini mesye, vin pale, vin pale. Pèp la bezwen tande nou. E jodi a ou pase e ou fè yon gòl. Gòl la te enpòtan pou moral ou. Devan Tchouki ou pat make. E Site Solèy branche, Saviola yo anba live la pale avè yo. M ap di tout moun Laplèn Site Solèy bonswa. E m vrèman kontan pou viktwa sa la paske m te mal. M te mal kòmanse jwèt la. M ap di nou anpil eskiz paske m pa t konprann mwen sou tèren an. Paske. M konprann. Ou pa bezwen di anyen mwen m konprann. M konprann. M konn tout bagay. Ou konprann cheri. Wi m konprann. M konprann. N ap jere sa. M ap voye pou ou, m ap voye pou ou branche paj la. Pasyans. E m vrèman kontan e m ap di nou n ap vin ak koup la o non de Jezi. Ale, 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 sa k pase nan defans lan jodi a? Bon, e foutbòl se konsa l jwe. Avan tou, m ap salye tout moun ki branche m nan depatman Nò a, moun Lenbe yo, moun Okap yo. Talè, talè, eskize ale. Fè foto a, fè foto a, m ap vini. Fè foto a, m ap vini. Kot Guy a, kot Guy a, talè, talè. Wi. C'est pas le président. Le président. Le président, c'est lui, viens ici. Hein. Aucun problème, mais il a demandé pour le président. Le président peut être accompagné du manager. Qu'est-ce qui se passe? Ah, tu filmes? Non, mais nous, nous étions déjà là. Tu peux parler, tout le pays te regarde. Tu peux parler, allez. Qu'est-ce que tu veux? Tu veux quoi? Tu veux Saviola? Dans ton club? Non, seulement parler avec toi en privé. En privé, tu veux mon numéro? Mwen donne-lui mon numéro. Non, non, non. Ok, attends, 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 attends un peu, attends un peu. Kot Guy a, Guy a. Eskize m, m ap tounen a Manmi Eric. 1, 2, 3, 4. Haïti! Hey, Guy a, ou soti sou blesi. Èske w grav? Bon, pa tèlman grav, men m panse ke. W ap bon pou lòt match la. M panse ke m ka bon pou lòt match la paske nou gen doktè, doktè a di m ap gentan bon, m poze l kesyon an, li di m wi, pa gen pwoblèm, li ka jere sa paske jwè a chevi m li choute, m pran nan chevi, m te tou pwofite okazyon an tou pou nou wè sa n te ka fè. Ok, Site Solèy, peace. Men mesaj la, sa se lòm lapè, lòm poze. E sa, e pitit gason m. Pale a pèp la, Spinoza. Bon, avan tou. Pou mwen ekip la. Bon, avan tou, m ap salye tout moun ki anba live la. Espesyalman moun Site Solèy yo, m fyè, m fyè dèske m reprezante Site Solèy. Bon, nou p ap kanpe la. Nou p ap kanpe la kòmsi nou pa t janm bat yon match nan konpetisyon an. Nou vize, nou vize chanpyon koup di mond lan. Se sa objektif la ye. Ok. Solèy leve. Solèy la leve, solèy la briye. Solèy la leve. Solèy la leve. Tounen nou, Redondo. E m ap salye moun Leyogàn. Espesyalman Rony. Rony, e pa fòt mwen si nou wè nou m pa toujou big up ou men ou nan kè m. Ou nan kè m cheri. I love you. Bon bagay. Ale, ale. Vin fini a moun Jeremi yo la. Eskize m. Ann ale, ann ale. Moun Jeremi yo cheri, bon bagay. Sa te di w lè yo fè 2 a 2 avè nou? Oh monchè, e m te gentan dekonsantre men. E bon, kounye a nou la, kounye a nou nan batay pi rèd, n ap di pèp la toujou solidè avèk nou, e nou menm n ap toujou fè travay pi di pou nou fè kè yo kontan. Ok, voye etwal pou nou, voye etwal pou nou. Woodly, w ap viv Tchouki, ou tande ekip la ap vini benevòlman, ou ame tout aparèy ou, ou fè tout foto pou nou, ou vini ak tout madanm ou. A ki santiman w ap viv sa Ayiti ap reyalize la? Efrayim, fò w pale wi, vini. Ebyen, se avèk tout yon santiman de fyète paske nou sot nan peyi a e nou wè gen moun ki gen avni devan yo nan peyi a toujou k ap fè bon bagay. Tankou ti mesye sa yo, depi lòtrejou nou ansanm avèk yo la, y ap byen frape. E nou ankouraje tout moun ki sou live la, al sipòte mesye yo nan tout sans sou rezo a. Epi Ayiti avan tou. Gas kole. Bon bagay. Efrayim, ki moman nan match la w te panike? Avèk tout senserite, m pa t janm panike. M te gen enkyetid ke mesye yo te fè yon ti, moral yo te fè yon ti bese, men lè ke nou pale avèk yo, m gade espesyalman Redondo, li gade m nan je, li di, ah, m konprann, m konprann bagay yo. E misye ke kòmanse la, nou di Bondye mèsi, gloire à Dieu. Mèsi pou viktwa sa. Ok. E live la ap fini. Nou te dedouble jodi a. Sakrifis yo anpil. Twòp efò te fèt pou avanti la ta fini jodi a. Bondye konnen, se pa nou menm ki fè l, se pa jwè yo, se pa dirijan yo, se Letènèl k ap jere sa. Vwala.